Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Mezanmi, kòman nou ye? Menm jan nou wè foto an parèt la, se Osonn TV ki antre lakay nou pou yon nouvo videyo. Rezon gon pakèt deklarasyon ki ap fèt de kowonaviris la. Men avan m kontinye m ap mande w, èske ou lave men w? Èske ou toujou pran tout prekosyon yo mande ki pou w pran yo, prensip ijèn otorite nan peyi kote w ap viv lan pase yo, èske w fè sa? M ap di nou pa ezite lave men nou, pa ezite pran ti te kanèl nou, ti te jenjanm nou, ti siwo myèl nou, ti sitwon nou, se trè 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 enpòtan. Rezon pa bliye m toujou di nou sa, men nou se pati ki ka plis fè nou enfekte nan bagay kowonaviris sa ki ap fè anpil aktyalite nan mond lan. Nou konnen pou nou rete konekte avè m, se abòne avèk chanèl lan, apiye sou ti klòch notifikasyon pou ka jwenn tout videyo, se like, kòmante, pataje. M ap pran yon ti poz, m ap pote yon pakèt bèl enfòmasyon pou nou. Mezanmi menm jan m te di nou an mwen retounen aprè poz lan pou m pote tout bèl deklarasyon sa yo pou nou. Doktè Luc Montagnier deklare sou yon sit fransè, kowonaviris lan se pa yon maladi ki soti nan animal menm jan yo te fè konnen ke maladi sa li soti nan animal moun t ap manje nan vil Wuhan. Men li di maladi sa ta sanble se yon maladi yo teste ou yo konpoze nan yon laboratwa nan menm vil sa ki se vil Wuhan. Ministè afè etranjè nan peyi Lachin deklare ke OMS pa gen oken prèv ke kowonaviris ki arive gen plis ke 2 milyon pèsòn ki deja enfekte ladan pa fabrike nan oken laboratwa. Gouvènè São Paulo an, João Doria, pwolonje karantèn pou jiska 10 me nan tout eta São Paulo. E m ap fè nou konnen le moman Brezil anrejistre 33 682 ka konfime e 2141 mò. Pou sèlman jodi a, li anrejistre 217 mò. Selon anpil rechèch k ap fèt de kowonaviris la nan peyi Brezil, ta sanble Brezil gen 15 fwa pli ke ka yo fè konnen li gen yo, pwòch 310 mil ka nan peyi Brezil. Mezanmi bagay yo vrèman konplike. E m ap fè nou konnen Prezidan Donald Trump ta sanble mande pou kraze palman. Mezanmi, lemond boulvèse, lemond an boulvès jan moun yo konn di l la. E m ap mande w pa sispann abòne avèk chanèl lan. Gade anba nan ti bouton wouj la, klike sou li pou abòne. E lè w fin abòne, apiye sou ti klòch notifikasyon an. Lè sa a, w ap kapab jwenn tout videyo yo otomatik. Pa bliye videyo sa se te Osonn TV ki te pote l pou ou. Toujou pataje videyo yo avèk yon lòt zanmi. Toujou like videyo yo. Se nan fason sa a w ap ka rete konekte avè m. Se nan fason sa a w ap ka felisite m pou travay sa a. N ap retwouve Osonn TV nan yon lòt videyo.